Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl mwen an. Mwen salye chak moun kap gade videyo sa e videyo sa nou vin an fè rezime sou feyton Pèsekisyon. Pèsekisyon ke nou jwenn ki difize dirèkteman sou chanèl KLM Production an. Se la ke nou kapab jwenn feyton sa ki genyen anpil bèl leson ladann e antanke ou menm ki se kretyen pou kapab wè kòman dyab la li menm li pap jwe ansanm avèw e ou menm e fòw degaje pran zam ou leve kanpe pou w kapab konbat kont elmi an. E la ou menm ki ap gade videyo sa nap mande w silvouplè ke si w poko al gade feyton sa ke ki gen bèl leson ladann ale sou chanèl KLM production an wap kapab gade feyton sa pèsekisyon e wap jwenn ki gen anpil bèl leson ladann. Si w poko abòne avèk chanèl la abòne e konsa tou pataje videyo a e nap jwenn bagay e pa bliye se kòmsi e lè videyo a tonbe ou pap ka jwenn li ou se lè ou pral chache sou youtube ou ka jwenn li petèt yon jou oubyen apre inèd dezèdtan men lè w gen klòch notifikasyon an ki aktive depi videyo a tonbe e yo gentan diw ke tèl chanèl li menm li lage feyton sa e konsa ou menm wap kapab jwenn bagay. Bon nan feyton sa kisa nou menm ki leson wa tire antanke ou menm ki se fan. Lè wap gade feyton sa e kèlkeswa ou se kretyen oubyen ou poko kretyen si w gen sa nan tèt ou ou kapab jwenn anpil bèl leson ladan. E ou menm tou ki konn mache kay bòkò, w ap jwenn leson pa w ladan l. Ou menm ki gen ki kwè nan lòm parèj ou, e avèk videyo sa a, avèk feyton sa a, w ap jwenn anpil anpil bèl leson pou w kapab konnen e moun ki bay lavi a oubyen moun ki kapab e ba w viktwa, li rele Letènèl dèzame. La ke nou chonje byen, e a chak fwa mechan li menm oubyen malfèktè a, E lè w ap mache kay bòkò a, li. Anyen serye pou ou. Sa vle di, de kisa li ye? Premyèman, li de lajan w. Lè l pa ka jwenn lajan, e ke l ap, l ap manje w. Si l pa ka manje w, l ap manje yon fanmi oubyen pitit ou. Oubyen ke l kapab ba w yon pren malfèktè oubyen pren lougawou. E se sa k fè lè nou ap gade la, yo te pran nan lougawou, e ke nou wè vwazin nan li menm. Li konnen ke l te chanje lavi l, li pa chanje lavi l olye ke pou l ta chanje lavi l lè y ap pale l de Jezi li pa vle asèpte li pa vle asèpte Kris la a vle di l toujou rete menm jan la w ap gade dèske li vin li gen pren lougawou a dyab la li menm li ba l pren lougawou a nan sa l ye a je l ap bouche li p ap kapab soti ladan l la ke nou ap gade e Lovely li menm ki t ap eseye fè tout bagay pou l wè si l te kapab e manje madan pastè malgre li fin bay pitit madan pastè a men kounya li pa kapab men e si wè dyab la ou te gentan pwomèt li yon bagay ou paka ba lil ke se ou menm li pral atake se la nou wè ke li menm li nan cho nan rale kouto men li ap pran kouri nan mete deyò e kibò lal rankontre lal rankontre avèk an sèvant Bondye e rankontre ansanm avèk sèvant Bondye a e ebyen lap moutre ke sèvant Bondye a li menm li pa wè paske se li menm ki annafè men malgre tout sa yo li wè a li pa vle asèpte Jezi kisa nou ta vle diw pa la lè ke ou lè ke ou nan dyab la de je w bouche malgre je w ap klere ou wè kote pou wè men ke ou avèg espirityèlman e la ke nou ap gade madan pastè ansanm avèk an bòkò a vrèman gen yon moun ki gen dwa chwazi konnen al lakay ou e depi vin asèpte Jezi li pa menm moun nan ankò se sak fè bòkò a li menm li panse dèske dèske madan pastè konn vin al lakay li se pa madan pastè ki te ka ap bal levanjil e levanjil li menm li chanje moun e ou pa bezwen konnen si w tap fè yon bagay ki mal lè w vin asèpte Kris tout bagay sa yo yo menm yo soti nan ou menm ke ou vin yon lòt moun ankò dyab pa gen pouvwa sou ou e sa fè e ou menm ki nan dyab la e li pap fè anyen pou ou se angi sa se detwi lap detwi w se manje lap manje w rale kò w soti kote w ye a vin asèpte Jezi lè w lè w gen Kris nan lavi w se lè sa w gen pouvwa e lè sa ou ka mache lè w vle ou ka pale lè w vle ou ka fè sa w vle men lè ke se se dyab lan. w ap sèvi, ou pa ka fè nenpòt bagay, e ou gen dwa rete grangou, e ou genyen gwo kabrit, gwo bèf ou ap prepare pou dyab, epi tou w ap ou grangou, ou dwe moun, moun gen dwa mete w nan prizon pou kòb ou dwe l e ou pa ka manyen sa yo pou vann. Men, Jezi, lè w vin asèpte Kris, tout sa li fè, li di w, di l mèsi, senpleman, epi tou asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, e toujou rete nan liy nan lè tout dèt ou yo peye deja. Madan pastè a, li bay chak fan ki gade videyo sa, ou menm ki t ap mache yon pye deyò, yon pye anndan, e m ap konseye w, e dapre tout sa ou wè, tout leson ou tire nan feyton sa, e chache aranje pye w, paske si w pa ranje pye w, bagay la ap dwòl pou ou. E malgre yo bay Lòvi li menm levanjil la, li pa vle asèpte. Depi yo pale l de Jezi, li pa vle asèpte Jezi. E sa la, ou wè malgre tout sa ke li fè yo, li ta chache chanje lavi l, non, li pa vle chanje lavi l. E sa fè gen anpil moun, malgre yo wè, yo konnen kisa levanjil la kapab fè, yo konnen kote yo ye a pa bon, men yo pa vle chanje lavi yo, yo vle rete nan salte a. Paske lè w asèpte Jezi, ou vin yon lòt moun, ou wè jan madan pastè te di avèk bòkò a, je w vin kale, ou pa avèg ankò. Men pandan ke ou ap sèvi dyab la, de je nan tèt ou, e kòmsi e pete li pete, malgre w ta wè kote pou pase, si se pa Bondye ki frape, ou pap ka wè kote pou pase. Se sa ke nou wè, malgre dyab la li menm li leve dèyè, li leve dèyè Lovely, men li pa vle asèpte Jezi. Bon, nou wè bòkò a li menm li di li pral sonde madan pastè a. Se sa k fè m di, ou menm ki legliz, e k ap sèvi Bondye, pa mache pye gaye. Si pye w te gaye, sanble pye w, oubyen si yon pye w te anndan deyò, mete toule de pye w anndan, paske dyab la li menm l ap vin sonde w. Se sa k fè nou wè ke dyab la li menm, e bòkò a di li pral sonde l pou l wè si se vre, si ke l ap sèvi Bondye tout bon. Men ke nou wè madan pastè a avèk yon fèm asirans e l pran desizyon ke pou l pa fè bak ankò, e kèlkeswa sa k rive l, li vle rete nan liy nan. Dèske ou rete nan liy nan, ou pa bezwen pè dyab, ou pa bezwen pè anyen, paske Bondye la pou l pote w sekou. Ebyen, se sa k fè nou wè, malgre tout sa dyab la li, tout sa nou wè bòkò a li menm l ap chwazi pou li fè, e madan pastè rete fèm, li di si w pa rete trankil, w ap jwenn ansanm avè m, paske Bondye l ap sèvi a pa nan jwèt ansanm avèk malfèktè, Bondye l ap sèvi a ap delivre l nan yon moman. E ke nou wè bòkò a di se ke si ou menm ou pa rete, se ansanm avè m w ap jwenn. Pandan ke l ap lonje dwèt an, li pral fè kèk ti grimas, li rale mouchwa, e ke nou wè madan pastè an sèvi avèk Bib la, l di le sang de Jésus, dife gentan pran l, e la nou wè li gentan tonbe san konesans. Pa pèsekite sèvitè oubyen pitit Bondye, paske Bondye li menm li pa nan jwèt. Nou di mèsi avèk chak manm gwoup sa, oubyen nou kapab di aktè aktris yo ki ap fè gwo e bèl travay sa, anpil love devan non yo, e mèsi ede yo pataje videyo a, e konsa lè nou rive sou chanèl sa, e n ap toujou jwenn gen bagay nan chanèl sa. Nou wè mezanmi, moun sa yo ap travay anpil anpil, se retire feyton, mete feyton, e sa yo vini yo toujou vini avèk bèl leson pou nou. E ou menm toujou rete konekte, toujou rete branche, w ap jwenn bagay nan feyton sa. La bòkò a li menm li sezi, li pa t panse ke si madan pastè li menm te kapab lage l atè. Se sa k fè m la, si madan pastè te potko konvèti tout bon vre, si madan pastè se jan l te ye nan kòmansman, e jan nou te wè li oparavan, ke la nou wè li te ka tou pèdi lavi l, e paske nou konnen dyab la depi w gentan pale de Jezi nan tèt li, li menm se manje li wè pou l manje w. Se sa k fè nou wè li ap panse, l ap di, a, madan pastè sa genlè pa piti, li di l pral mete plis gede sou li pou l kapab al atake madan pastè a. Si l pa chanje lavi l, nou panse se li menm k ap pran nan cho. Bon, la nou wè ke dyab sa li menm li leve dèyè l, dèyè Lovely, li di tout kote li fè, l ap la dèyè l paske li dwe dyab la. E se sa bagay la di anpil. Depi w wè w te annik ale lakay li yon jou, e ou wè l leve yon fèy bwa pou ou, bon, ou menm ou mèt deja di, ou antrave, si w pa rale kò w anba l, tout kote w fè l ap dèyè w. Men malgre tout sa yo, nou wè Lovely li menm li pa deside chanje lavi l, li pa deside konvèti. E pa yon sèl bagay, si w pa chanje lavi w, ou rete kote w ye a, ou ka pèdi lavi w. Ok, nou di mèsi avèk chak moun ki t ap gade videyo sa. Espere nou pou yon lòt videyo pandan ke nou wè e misye li menm li te soti ansanm avèk pastè a, li di pral vann li pyano e se pa janm vre, e nou wè se boul bòlèt li l al dèyè. La ke nou konnen Bondye li menm li kapab fè travay pa l nan sa. Ok, pa bliye si w poko abòne avèk chanèl mwen, abòne ansanm avè l pandan.